3 fevriye 2019 ou 2020, ou fè yon tweet ki di konsa, HMI, hèn, maji, ipokrizi. E se te, ki sans vwale ou kache ki te dèyè, pa egzanp, yon tweet konsa? Ou di 3 fevriye? Wi. Konbyen? 2019 ou 2020, m pa sonje. Kounye a nou an 2024. Wi. Kisa w wè? Gen mizik k ap soti, gen djaz k ap jwe, gen atis k ap jwe. Sa se repons, sa se repons GMS vle bay pou Wendy ka reponn kesyon an. Men, m panse tout moun k ap gade yo la wè sans tweet mwen an. Yo wè ke, petèt ke mwen menm mwen, m se yon moun ki renmen analize, ki renmen gade, e ki gentan wè kòman bagay yo ye, kisa k pral rive, men kisa k pral fèt, men kisa k la, men kisa k la. Ki fè, nan moman m te fè tweet la, gen anpil moun pa t konprann li. M panse, au fil du temps, yo vin wè kounye a la poukisa m te fè tweet la e sans HMI la vrèman. Wow. Èske antretan ou gen enpresyon mache a evolye? De lè w te fè, èske w panse tweet la jodi a li gen plas li toujou pa rapò a. Nan èn, maji, ipokrizi, li vin pi mal. Li vin pi mal, pa gen amelyorasyon non. Li vin pi mal. M panse w wè l tou, ou just pa vle. Non, mwen m ap poze w kesyon. Ou just pa vle. Ok. E Wendy, si se vre silans ou pa egzanp, li fè w du bien pa egzanp, paske nan silans ou, ou grandi a tous les niveaux, sa vle di an tèm de byennèt, ou pran swen tèt ou, ou retwouve w avèk, ou fè lapè avèk pwòp pèsòn pa ou, epi ou li pèmèt ou fè netwayaj otou de ou, pa egzanp, konsève vrèman nan antouraj ou, les gens ki kont vrèman. Sou plan atistik, li te ba w plis kyetid despri pou kreye, nou pral gad sa nan dezyèm pati a, byen si. Sou plan komèsyal tou, li t ap fèmen entèvyou a, ou kareman grandi pou nou vle di plis. Men, aparamman, silans ou tou, li fè mal. E gen moun ki te wè w kòm etan yon atis k ap jwe viktim. K ap jwe viktim. Sa te di kisa pou ou? Èske sa te ogmante nan soufrans ou, nan doulè w pou w ap tande, pa egzanp, ke an menm tan ou down, epi gen moun ke sitiyasyon w pa touche yo, pa egzanp? Wi e non. Paske, jan m di w la, mwen konprann lavi a yon lòt jan. Mwen gen yon lòt pèsepsyon de lavi. Se dwa moun nan pou l di ke m ap jwe viktim. Si li menm li pa konsyan ke yon moun k ap soufri, k ap soufri, sa pa touche l, sa pa, se paske li pa imen, se ki fè l di l, se paske li pa, m pa wè ki non m te ka ba li. Ou konprann, se m pa gen anyen m ka di, m ka di l. Li gen dwa pou l di l, bouch li pou li, li gen dwa pou l pale. Èske w te gen yon repitasyon konsa deja ki ta ka fè moun panse sa? Oubyen èske w panse nan karyè pa w, nan jan w jere tèt ou, gen bagay ou fè deja ki ta ka lese yon moun panse ke si Wendy viktim? Non, okontrè, okontrè, m se moun ki plis pa renmen jwe viktim menm. Bon, m poko janm gen yon bagay ki rive m pou m moute sou entènèt la pou m di, woy, men tèl fè m tèl bagay, pou m ap plenyen, pou m ap, men non. Pa egzanp, apre m fin malad, lè m retounen, se plenyen m ta sipoze ap plenyen, fè moun kriye, fè mizik pou, e m ka fè l. M gen kapasite pou m fè l. M ka fè l. Èske m te fè l? Non. Ou pa wè kòman m te parèt? E si se konsa pou m te parèt, m pa t ap fè l. Paske m pa renmen montre vilnerabilite, m pa renmen montre lè m vilnerab. Men sa w di a si vrè, pa egzanp, ke wè w di m ke talè a, nan debi a, m mande w, èske pa egzanp, wout la te long pou w retounen, ou di m wi, li te anpil, eksetera. Men, sa pase an novanm 2019, men desanm 2020, byen bonè w fè yon tweet pou di ke tout bagay anfòm, tout bagay sou kontwòl. Sa vle di w ap eseye rasire moun, alòske anfèt, aparamman, ou te still down nan peryòd sa. Egzakteman, men mantalman, m pa t anfòm. Men, m di nan tèt mwen, si m anvi toujou, se pa yon mal. Se pa yon mal. Gen yon leson la, gen yon bagay mwen dwe aprann. Fò m retounen epi m anbrase l jan m dwe anbrase l la epi vwala, vwala Wendy menm. Èske tweet sa pou rasire moun nan pandan ke w potko retounen an tou, èske li pa, èske sa ta ka vle di ke antanke lidè, ou gen enpresyon ke jodi a kòm, oubyen kòm selebrite, kòm atis, oubyen kòm lidè, ou pa ka afiche feblès ou. Se enpòtan, pa egzanp, pou ou rete fò pou moun k ap swiv ou. M panse sa. Paske ou gen yon kominote k ap swiv ou. Se yon fado. Kominote ke ou fè. Se yon gwo fado. Ou sipoze sibi sa w ap sibi a, apre sa pa. Menm lè ou ta vini la, gen yon kouto nan do w, ou sipoze kanpe pou di, tout bagay anfòm, tout bagay, si w te vin pou fè 10 minit, ou fè 3, apre sa ou ale, ou al swanye tèt ou, apre sa pou w ka retounen, ou pran yon poz pou w retounen. M panse yon lidè se sa. Se responsabilite sa ou genyen. Silans, se pi gwo zam, pi gwo estrateji ki ka egziste epi m tou kontinye, m tou kenbe. Wi, tout moun te wè l sou rezo yo, Wendy malad e tou sa. 5 an aprè, kòman w ye? Bon, anfòm. Anfòm mantalman, fizikman, nou anfòm. E jan w di a, tout moun konnen poukisa silans lan te fèt. Nou pa pral etènize sou li. E m anfòm. Mantalman, fizikman, m kontan sa, m kontan sa. Menm jan wè m, menm jan m wè w anfòm nan. Wi, m pa ka plenyen. Men, e wout pou rejwenn fòm ou, èske se te long, pa egzanp, peryòd de rekiperasyon? Anpil. Ok. Anpil, ann di 2 zan, 2 zan, 2 a 3 zan. Ok. Fizikman e mantalman. Ok. Ok, pandan tan sa a, dekonekte a, èske l pral vin enpoze l de pa li menm menm? Ou ankò se te sou konsèy petèt antouraj ou, medsen, kote di tèt ou ke, ou konn sa k pase, men si m ap eseye rekipere, li enpòtan ke m on ti kras dekonekte e detache m de tou sa. Monchè, dekonekte a vini de mwen menm. Ok. Deja, ann di Bondye avan, mwen menm. Apre sa, fanmi m, paran m, pou byennèt yo, pou wè yo k ap souri, pou yo pa enkyete. Sa se youn. M di ok, m ap fè koze a. Epi pou mwen menm tou, e m p ap di degoutans non, men m te vin detache, m te vin vrèman detache. Anpil entèwogasyon, men èske l fasil pa egzanp pou yon atis tankou w dekonekte? Lè m di yon atis tankou w ki gen on rezo de fanatik pa egzanp ki solid, ki konstaman ap mande kote misye pase, kote misye pase, èske l te fasil, èske ou pa gen enpresyon ke antouraj ou ke ou te gen kontak avèk li t ap pran anpil presyon tou pou konstaman ap mande sa misye ap regle, kòman misye ye? Non, premye poz la, premye poz la li pa t volontè. Wè, byen si, li te oblije, klè. Se yon bagay ki te yon obligasyon. Aprè, m panse se li menm ki vin fè rès yo vini. Wè. Ki vin fè rès yo vini. Paske m aprann yon pakèt bagay. E m aprann ke. Byen si nou pral pale de sa toutolon emisyon an, silans se pi gwo, pi gwo, ki pi gwo zam ki te ka egziste a. E, men a ki pwen ou te dekonekte pa egzanp? Èske ou dekonekte nan moman kòmsi ou pa fè mizik? Èske ou pa tande mizik tou? Nan ki pwen vrèman ou te, rekil la te? M tan, ann di premye ane yo m pa t vrèman tande mizik. Se plis paske te gon yon soufrans, te gon yon soufrans, m pa t vrèman nan mood pou m tande mizik. M pa t vrèman tande mizik. Apre sa, rès tan yo m tande, m fè ti tan, m te plis tande mizik ki ka remonte moral mwen. Evanjelik, ke m toujou kontinye tande dayè. M toujou, yeah, m toujou fè sa. Yeah, m pa t vrèman tande ann di mizik ke nou menm nou fè. Konpa, rap, bagay sa yo, m pa t vrèman tande yo. Ok. Ou pale de mizik ki ka remonte moral ou, ou di petèt ou te down mantalman. Naomi Osaka, Stromae, se otan d'atis ki evoke pa egzanp des soucis kòman konplike pou yo jodi a, pou yo deal avèk petèt rezo sosyo, e fanatik, e ki gen, ou gen enpresyon ke selebrite yo jodi a a lechèl mondyal, jan pwoksimite ki vin gen ant yo e fanatik yo, moun k ap di byen, k ap di mal, li ekspoze selebrite yo anpil e sou plan mantal. Èske ou panse jodi a se difisil d'être artiste e avèk rezo yo, notamman nan yon peyi tankou Ayiti kote ou gen enpresyon ke bagay la pa toujou fasil? M panse li depann de pèsepsyon chak moun. Kòman chak moun wè, kòman chak moun konprann lavi. Mwen menm, pa egzanp, nan kòmansman li te difisil, m ka di w wi. Men pou kounya, non. Pou mwen menm. Apre sa, pou yon lòt atis, m pa konnen. M pa konn kòman li konsevwa chak kritik ki vin jwenn li, ki pèsepsyon l gen de lavi. Èske li melanje atis la avè moun li ye a vrèman? M pa konnen, m pa ka reponn. Men pou tèt mwen, m ap di w wi e non. Ok, pou ou li pi fasil, èske se avèk le tan ou tèlman essuyer des critiques ou fini pa devlope yon sètèn iminite pa rapò a sa, ou ankò èske se nan tan silans sa a ke w gen enpresyon ke w grandi espirityèlman ki fè ou pi pare pou jere sa? Egzakteman, nan tan silans lan ki vin fè ke kounye a m vin aprann moun nan bouch li se Bondye k ba li l. Si l pa t vle l pale, li pa t ap ka pale. Si Bondye te vle, se ou menm ki pou pale sèlman epi m chita ap tande w, m pa t ap ka reponn. Yon moun nan bouch li pou li, li ka di sa l vle, nou just lè w pale, sa pa deranje m, pe enpòt sa w di. Men èske gon iminite tou ke w devlope piske w ap eswiye, menm jan avèk anpil atis, des critiques pandan lontan? Egzakteman, m panse se sajès avè, se sa k fè sa. Ok. Se pa tout moun ki gen kapasite pou fè sa. Ou p ap ka gade yon moun k ap joure w chak jou epi ou pa reponn, ou pa Sa rive w? Ah, sa e nan betiz w ap pase. M ap pase nan betiz, m bezwen konnen. Sa e nan betiz w ap pase. M panse m se atis ki yo pi kritike nan, yo pi renmen men pi kritike tou. Èske se pa un peu nòmal, pa egzanp, ke Bon, m panse sa. Wè. M panse sa. M panse sa. M panse limyè a se de li pou yo pale, se li menm pou yo kritike. Si ou ka pèmèt mwen fè ti djòlè sa, ou konnen fòk mwen fè ti djòlè. La se traka ki monte la kounye a. Kite traka pou pita. Mentnan, tan silans sa a, pa egzanp, ou admèt ke ou retounen pi fò, ou grandi, e gen anpil sajès ki vin ogmante. Se te kisa travay la te? Pwosesis ki mennen a tou sa, se kisa li ye? Èske se meditasyon? Èske se lekti? Èske se kotwaye petèt bon moun yo? E sa l te ye, pa egzanp? Pwosesis ki mennen a tou sa? Meditasyon, li, manman m a papa m. Ok. Yeah. E Bondye tou. Wè, wè, byen si. Bondye, Bondye. Bon, sa m di an dènye a, se li menm ki avan. Ki avan, wè. Yeah. Bon, se 4 bagay sa yo. Sa vle di, ou medite, ou li, epi paran w, pa egzanp, te, sa vle di ke nan moman difisil yo, èske ou panse l enpòtan pou yon atis oubyen nenpòt ki moun nan gen yon rezo de soutyen solid, sa vle di nan antouraj ke w ka konte sou li vrèman? Wi. Bon zanmi w, kòm Marcus, pa egzanp, e fò gen yon bon fanmi, man, ki la pou ou, ki prezan pou ou. E ka manman w, papa w, sè w, frè w, nenpòt sa li a. Ok. Gen, ou ka wè la, pandan nou la sou plato a, ti frè m avè m, se. Wè, m wè sa. Wè, l enpòtan ke w gen de moun solid ke w ka konte sou li. Ou site non Marcus, nou pral tounen sou li yon ti kras pita nan entèvyou a, byen si. Men, si se vre ke moman difisil yo ba w okazyon pou konnen, jan w di l nan mizik yo, kiyès ki kiyès, ki moun ou ka konte sou li vrèman. Men m gen enpresyon se te okazyon tou pou ou menm pou fè le tri, paske aparamman nan retou ou, ou pa fòseman retounen avèk sèk ke w te gen avan. Sa vle di, gen de moun ki chanje nan antouraj ou tou. Wi, egzakteman. Yo chanje, men yo still toujou la. Ok. Se de moun ke m toujou renmen, ke m toujou gen yon pakèt estim pou yo, ki toujou frè m, kòm CJ, pa egzanp, Mackendy, se frè m, sa p ap janm chanje, y ap toujou rete frè m, pe enpòt. Ou ka pa wè m avè yo, ou ka pa wè m, men yo ka pa la fizikman avè m. Men m konnen lè y ap gade m oubyen lè m ap gade yo, nou fyè, nou tout nou fyè de nou chak. Lè m ap gade CJ, m fyè de li, lè CJ ap gade m, li fyè de mwen, m konn sa. E nou pale, nou pale, se de moun ke m pale, se, nou pa travay ankò. Wè, wè, wè. Pandan yon ti tan. Ou pa janm konnen, gen dwa. Demen, epi next pwojè, ann di, dènye albòm mwen petèt, ou gen dwa wè se CJ ki fè tout videyo. Ok. Èske w panse nan dimansyon sajès ke w pran an, moman difisil yo, yo gen vèti sa a menm ki fè, ki se, sa ka rive ke dèfwa ke yo elwanye de moun ki te trè pwòch, epi, oubyen konsolide, fè vin pi pre de moun ki te yon ti kras elwanye. Èske w panse moman sa yo gen pouvwa sa a? M panse sa. M panse sa. M pa konn si ou retwouve w nan moman sa a deja, men. Wi, byen si, byen si. M panse tout moun pase pa la, sof ke ka pa w la. M panse sa. Paske ou konnen m renmen pale, m renmen pale pou mwen. Se jan m wè l la, jan m viv li, jan m konprann li, jan m anbrase l la, e pa konsa yon lòt moun kapab. E nan moman sa yo, ki pwa soutyen chinwa yo te genyen pou ou? Paske m pral vini sou sa yon ti kras talè, m gen enpresyon se yo se yon dezyèm fanmi pou ou, si m ap obsève de lwen, men de prè, èske se sa l ye? Egzakteman. Egzakteman. Si m ka fè retou mwen, se chinwa yo ki, paske m te down, m pa t enterese a anyen ankò, m pa t vle retounen vin fè mizik. Se yo menm lanmou yo, an premye, m di, a, pou yo, m pa ka fè sa. M pa ka fè sa, m pa ka annik rete, epi m parèt m anonse yo ke m bay vag. M di m gen dwa retire stage, m p ap monte stage ankò, m gen dwa di ok, m ap pran poz sou sa, men mizik, gras a Dye, vwa toujou la, fò m toujou fè mizik. Pa fè mizik, m ap fè yon kominote mal, m ap fè yon fanmi mal, m di ok. Bon, pou yo, m ap retounen. Ebyen, men mwen. Se nouvo, pa egzanp, ke gen des artistes ki tise des liens aussi étroits, aussi profonds avèk fanatik li. E apati de, èske w ka remonte a ki moman ke gwoup fanatik ou pral konstitye yon kominote ke w atache avèk li vrèman? Paske se pa kouran. Èske w sonje kòman relasyon sa a demare? M panse depi nan kòmansman l konsa. Se jan yo vin enpoze yo pou yo tande m nan ki vin rann li konsa. Paske yo pa ba yo Wendy a. Yo mete yo nan obligasyon pou y al chache Wendy a. Ok. Nan al chache l, lè w pral chache yon bagay, lè se pa yo enpoze w li, se retwouve w retwouve w nan bagay la ki fè w al chache l, ki fè w al tande l. Wi, paske ou gon pri ou peye pou li, lefèt ke w deplase. Egzakteman. Ki vin fè yo menm, yo kreye l, se yo menm ki kòmanse kreye l pou mwen. Lè m di yo, m panse y ap konnen, ni mwen menm, ni ou menm, menm moun k ap gade yo ap konnen. Se yo menm ki kreye l pou mwen san rann kont. Paske lè w mete yo nan pozisyon pou y al chache Wendy a, se yo menm k al chache l, yo retwouve yo nan Wendy a, y al chache l. Se yon moun yo renmen otomatikman. Se pa enpoze w enpoze l tankou yon efori, ok, a, yo enpoze m tande sa, ban m tande l pandan 2 zan. Non, m renmen sa, m pral tande sa. Epi l tou rete konsa. Li kòmanse grandi epi mwen menm mwen fè rès travay la. E rès travay la, an kisa l te konsiste? Se ankadre, akonpanye? Ankadre e montre yo ke pou sa yo te vini an, se sa l ye vrèman, jiska prezan, 14 an apre. Èske gen yon pon ki jete dirèkteman ant chinwa yo e ou menm? Sètadi èske gen yon kanal de kominikasyon vrèman? Pa tout, byen si, men omwen, piske yo òganize e estriktire, gen de tèt de pon, èske gen yon bagay konsa? Yon pasrèl? Genyen. Ant mwen menm avè yo? Wi. Ant mwen menm avè yo, wi. Menm si se chak ane. Menm si se chak ane. Ou ka wè m pa bezwen pale pou yo konprann kisa m di. Wè. Medya pa konprann mwen. Wè. Men yo menm yo konprann mwen. Se petèt paske ou gen yon repitasyon anti-medya. Petèt ke ou pi pwòch chinwa ke medya. N ap retounen sou repitasyon anti-medya aprè. M pa kwè se sa. M pa kwè se sa. Se tan, pakou a. E yo vin konprann chak ti jès. Ok, m konnen, ok, lè Wendy fè sa, se sa l ye. Lè Wendy fè sa, lè l di sa, se sa l ye. Lè l parèt konsa, se sa l ye. M panse se pakou a. Paske se yon ekip, m gen yon jenerasyon ki grandi avè m. Ok. Ki grandi kwa. Kon m pral gen 35 an, gen moun ki gen menm laj avè m, gen 40 tou. Gen pi gran, gen pi piti. Gen kounya la, gen 17, 20, menm 15, 10 an. Enteresan. Monchè, m ensiste sou pwa chinwa yo. Se alafwa petèt jan yo sipòte pwojè w yo, jan yo mache avèk ou e defann ou sou rezo yo, men m pral rann mwen kont nan ki degre, pa egzanp, ke yo enpòtan pou ou vrèman. Se 1, mèsi a, dabò, men dezyèm bagay la ki te frapan, m pa menm kwè w rann ou kont, m pral rakonte sa kounye a, se ke lè w anonse ke pwojè 3 a pral soti, epi mwen ekri w pou mwen mande w entèvyou sa ke n ap fè jodi a la, epi w di m, 1, pou admirasyon w gen pou mwen, sa ok, pa gen pwoblèm, men pa respè w gen pou chinwa yo, kòm y ap mande sa anpil, ou pa ka pa fè l. Sa vle di ke chinwa yo pou bokou nan fè w pran desizyon pandan ke ou pa bay entèvyou, ou pa pale nan entèvyou sa, chinwa yo pou bokou ladan l. Se chinwa yo ki fè m la. Ann di 80 pousan chinwa yo e 20 pousan estim ke m gen pou. Ou pa gen estim pou mwen ditou, finalman. Non, non. Non, se pa sa. Estim nan te ka toujou la, ou ekri m toujou, ou son nèg, m gen pakèt estim pou ou, epi nou kontinye pale, nou gen bon afinite, epi nou pa fè entèvyou a jodi a. Wi, se vre. Men chinwa yo, m konnen yo bezwen sa, yo mande sa anpil, paske yo mande sa anpil. M jwenn feedback yo. M wè l, epi estim nan tou, vin ajoute sou li, m di, m ap fè eksepsyon an, fò m tou di, fò m tou anonse l tou. Si w pèmèt mwen, se yon entèvyou sa, se yon eksepsyon. A wi? A wi? Se yon eksepsyon, m pa kwè ap gen, m pa, fò pa janm di jamè. Men, m pa. Ou pa bay ankò? M pa kwè. Pou kounye a, pou kounye a. Men èske vrèman se nan sans sa a tou nan albòm 3 a ke w di ke pa gen entèvyou, eksetera? Paske gen moun ki ba l plizyè konotasyon, fò m di ke se youn nan patikilarite ke zèv ou gen, menm si m pa rantre nan zèv ou yo nan dezyèm pati entèvyou a. Men se ke gen moun ki estime ke se pou, ou pa pran nan, ou pa nan negosyasyon, nan poze kesyon, eksetera, sou kontra ou. Men gen moun ki di se entèvyou fòmèlman. Ki bò moun? Ann di, gen youn nan pèsonaj yo ki pa renmen entèwogasyon an, ki pa renmen kesyon repons lan. Ok. Ou wè, ou menm, nou fon chita pale, n ap pale, li enteresan pou m pale avè w. Men m pa wè mwen menm ki pral chita devan yon moun ki pral di m ki atis ou renmen nan HMI la, ki kòman w leve maten an, kisa ou te manje avan w te vin la, de kesyon banal. Wè, wè. Yon kesyon repons, kesyon repons, kesyon repons. M pa renmen n konsa. Sa se traka ki pa renmen, ki pa renmen entèwogasyon sa. Epi, ann di m pa, entèvyou a menn, m pa yon moun ki renmen pale, ou wè l. Ou wè l, m pa renmen pale, m pa tèlman renmen pale de mwen menm. Paske entèvyou a, yo pral poze w de kesyon ki pral mete w nan pozisyon pou fè djòlè, si m ka di l konsa. E m pa renmen fè djòlè. M pa renmen fè djòlè e m pa renmen opine de moun. Yo pral poze w de kesyon ki pral mete w nan pozisyon ke w oblije opine de moun. M pa renmen fè sa. Se tout rezon sa yo avè lòt chwa ki pèsonèl ke mwen menm se chwa pa m pou m pa fè entèvyou. Se pa yon bagay pa pretansyon m di ok m pa fè entèvyou, m pa bagay. Lojik CEO ap toujou di w li pa gen tan pou l fè entèvyou, kesyon l asepte se paske se tan se lajan menm, tan se. M ta pral rive la avan w, si w di w pa djòlè eksetera, men Èske king, patwon, CEO, èske se yon wòl, se atistik, se pa tanperaman ou vre? King, patwon, CEO pa gen anyen pou wè avè Divè Wendy. Ok, se yon pèsonaj, se komèsyal, se atistik. Egzakteman, pa gen anyen pou wè avè Divè Wendy. Lè se CEO a, CEO a li menm se lajan li konnen. Se kòman ok, kòman m ka fè 10 sa tounen 30, e ak lè 30 lan rantre pou m fè 30 lan tounen 160. Se konsa, se CEO a sa. Traka li menm, se pèsonaj ke w ap wè ti jèn yo renmen. Se anmèdan, awogan, yo renmen Traka. Chinwa li menm, se melankolik la. Sa k melankolik la, nèg ki, pa egzanp, Solo, se chinwa. W ap wè l trè melankolik, trè. La, w ap antisipe sou dezyèm pati entèvyou m nan, an ret nan premye a. Non, nou just fè. Wi, mwen konprann, m konprann, se kòrèk, se kòrèk. Paske se ou menm ki genyen, mwen menm mwen pa genyen, mwen pa konnen. M konnen, m konnen. M ap vin sou li. Wi, men, toujou nan tan silans sa, n t ap pale de chinwa yo, eksetera. E èske lè w pral retounen, pa egzanp, dabò anonse long vi ou a, epi w pral fè live la, èske se te presyon pa yo oubyen atant pa yo kòm ou konnen y ap tann ou, èske l te pou bokou nan fè w pran desizyon an tou? Soti nan silans ou an? Pou live, wi. Pou live la? Non, soti nan silans lan se. Paske w te santi w pare? Non, pa pare. Ok. Nan moman m pa t pare. M pa t pare. Men m s on nèg ki renmen wè opòtinite yo lè yo pase. Yeah. E pa opòtinite non m ap rele sa. Ann di, ou wè covid la pa egzanp. Covid la pa egzanp, nan moman se te live stream ki t ap mennen, se fè live, moun yo pa ka sòti, gade, m di la sa s on opòtinite, s on lajan k la. M pa ka kite l pase konsa. Sa e CEO a k ap pale. Yeah. Sa e CEO a ki pran desi a pandan Divè Wendy li menm poko fin twò anfòm epi CEO a gade l wè l di e. Gon bagay la. Gon lajan la. Nou pral fè lajan sa. Epi nou sòti, nou fè l, nou re rantre. Ok. That's it. Pa t gen, m pa t pare. Chinwa yo sèt, se pou yo wi, paske yo t ap mande pou mwen, m te gentan gen konbyen? 1 an, 1 an, depi m pa gen. An palan de rezo de soutyen, nou pale de chinwa yo, de pwòp fanmi w, de pwòch ou, eksetera. Men èske nan mache a d'une manière générale, e kòlèg mizisyen, moun laprès, pwomotè, pati prenant ke w jeneralman travay avèk yo, e ki pwa, èske soutyen yo te vizib e ki pwa sa te genyen pou ou, pa egzanp, nan ede w, nan asiste w oubyen ede w retounen? Soutyen, m jwenn anpil soutyen. M pa ka di m pa t jwenn soutyen de HMI, m pa ka di l, m pa ka di l. Sèt gen sèten m pa t jwenn, men m jwenn anpil. M jwenn anpil. Fanmi m tou, jan m sot di w talè a, ki te la. Yeah, HMI wi m jwenn. M pa ka site tout. Non, non, byen si. Gen anpil, men m jwenn. Yeah, m jwenn.